Li pa bon. Fòk nou konn verite a. Verite a, li senp. Se ke Christie, relasyon Christie avèk Fedna, se ke Fedna te gen yon mennaj. Mennaj la ke nou konnen, ke anpil nan nou konnen, ke, kòman m kapab di sa, Fedou te toujou ap poste sou stati li, li te toujou ap pataje tout afè li. Ki rele, ekskize m si m pral di non an, men m oblije di l pou nou kapab konprann, li rele Deadley 07. Non sa, li sou Facebook, li sou YouTube. N ap wè ke Fedna jwe nan feyton li, ki se bagay getto a, ok. De moun sa yo renmen. E jenòm sa te fè Fedna souri. E se te yon bagay ki te fè m kontan. Fedna menm konn ap di avèk pwòp bouch pa l, Oh la la, m rankontre entèl two ta. Paske m rankontre Deadly two ta. Paske nèg sa tèlman met yon souri sou vizaj mwen. Pwoblèm mwen se pwoblèm li, kè kontan m se kè kontan l. Mwen menm arive bliye papa pitit mwen. Se konsa m te konn kontan lè l ap di sa. Relasyon Fedna avèk Deadly se te pafè. Ki te genyen nan mitan yo Christie ki te toujou bò kote Fedna, ki te toujou bò kote jenòm nan. Se te yon amitye, se te yon amitye ke m konn afè w, ou konn afè m, se amitye sa l te ye, ok? Jiskaske Fedna pral fware plan. Epi, pral vin genyen sa pral pote a bòz avèk jenòm ke l avè l kounye a. Epi lè mennaj li an di l konsa, Cheri èske se yon bòz? Li fè mennaj li an, mwen mwen te la. Li fè mennaj li a pale avèk dènye zanmi l, li di, Pa enkyete w se yon bòz, se jis ke mwen vle ede ti jèn gason an, mwen vle ede li paske ti chanèl li a, li a 3000 moun, m vle ede li, kòm li mande m pou moun yo vin konprann m tou ap fè bòz la avè l, men pa gen anyen cheri, ou konnen se ou menm m renmen. Epi li toujou ap poste ti gason sou tout stati l, I love you, papi ki fè m rive, patati patata. Epi ti gason toujou rele Christie. Di Christie janm wè moun sa poste foto. Èske yo ansanm? Christie di sa jamè. Christie sèmante. Menm sou vi l ke moun sa yo pa ansanm. Se jis ke Fedna vle ede ti jèn nan. Li ede ti jèn nan. Ok? Epi se konsa ke ti gason di konsa nenpòt sa ki ta pase nan relasyon ou responsab. Paske ou fè sèman. Ou di m konsa se manti yo pa ansanm. Pou m konnen èske pou m retire pye m paske m depanse anpil nan entèl. Kapab di ti konsa depanse anpil. Tout lè w wè fèt ni sa, nou kapab wè sou chanèl mwen an, tout lè Fedna ap di konsa sa e kado mennaj mwen. Se pa mennaj bòz la ok, se te mennaj li an. Mennaj li, Deadly 07, se te li menm. Se te mennaj sa ke ki te toujou la pou li, ki te toujou fè tout bagay pou li. Jiskaske ti gason pral dekouvri ke se pa bòz, ke Fedna menm ofisyalize l sou tout rezo avèk jenòm nan ke li avè l kounya. Epi Christie pral parèt trè wont paske l te sèmante devan ansyen mennaj la ke se te bòz. Bon mennaj la te tèlman ofisyèl, menm manman papa pitit li an te pale avèk ti gason an. Manman papa pitit li an te di l ke, manman Strong te di l ke sa pitit mwen an pa ka pa t bay entèl la, Fedna, sa pitit mwen an pa t bay Fedna, m konnen ke jan m wè Fedna ap pale de ou, li renmen w, e mwen kontan, menm si ke se pitit Fedna fè avèk pitit mwen, men mwen kontan relasyon an. Tèlman relasyon sa se te yon relasyon soude. Avan nou pale fanatik yo, manyè konprann avan nou jije yon moun. Yon moun gen dwa mouri sou kont nou, an nou ase avèk sa n ap di a, avèk sa n ap fè a, ki pa bon ditou. Epi, se konsa vin gen, Ti Won vin wè sa, epi, li vin fè ti pale anpil ak Fedna, epi yo separe. Yo pa t ko separe, tout lè Christie te vin ekri Fedna, li di Fedna, sa m wè, èske se vre? Paske mwen konnen ou te di m se bòz, jis w ap ede l. Di, kòman sa w wè èske se vre? Èske w avèk entèl vre? Paske ou pa ta ka fè m wont konsa, paske mwen sèmante devan ansyen, mwen sèmante nan telefòn a ansyen mennaj ou a, ke ou pa gen okenn relasyon, ke se mwen menm ki mantò, jan yo kapab di, relasyon nan, epi pou sa m fè gwosè wont sa. Li ou gen pitit, ou gen pitit, se pa tout moun pou antre sou vi pitit ou a. Ou gen 2 pitit, yon manman pitit ou ye. Donk, entèl, se te lòm pafè pou ou, ou te renmen l. Epi se konsa, pawòl anpil vin met pye. Epi li di l, li di l on mesaj ke men ki jan de moun Jeune homme ke Fedna avèl li ye a kounya. Epi Fedna fè screenshot la li voye bay ti gason an, li montre l li menm kote a. Mesaj sa a, ti gason al fè pale anpil, jeune homme ki avèl konsa. Kòman l rele a wi? Se jeune homme la, Lion, wi. Li al fè pale anpil avèk Christie, epi se konsa Sacha te kanpe. M pa bezwen ba nou manti, Sacha kanpe. Li gen anpil diskisyon, epi yo vin fè yon pale, yon pale antre yo 3 a, yo di ke rezon pwofesyonèl, pwofesyonèl rete pwofesyonèl, amitye rete amitye. N ap kontinye, n ap kontinye sa n ap fè a, epi apre sa, on est quitte. On est quitte. Se konsa l te ye. Men sa pa t pase konsa. Malgre ke yo fè anpil efò bò kote pa yo. Men mwen kapab di yo ke jenòm sa ke nou wè a, moun YouTube, li la pou bokou nan sa k ap pase. M pral reponn, m anvi reponn yon mesaj ke mwen te wè sou YouTube la. Kote jenòm nan tap di ke si moun pat pè l non! Moun pa pè w! Kòman w di moun pè w la? Si yo pat pè w ke yo tap bay Fedna pwazon. Pawòl sa, chak kou m repete l, li antre anndan m, li ban m yon kle kou l kase kolòn vètebral mwen. Fò m pran ti tan avan m pale. Sou rezo sosyo, tout moun ka montre yo se yon granmoun. Yo se yon moun ki gen karaktè. Yo se yon moun de valè ki toutafè diferan. Sou rezo sosyo, tout moun ka montre yo, yo se moun de byen. Mwen anvi pale avèk Lion. Pa bay pèsòn nana pou Sizane pou moun ki konnen w. Si w gen yon fanm ke w ap fè fè sa ki pa bon pou okipe w, pou ba w manje, pou fè tout bagay, men pa pran pèsòn pou egare, ok? Non. Se ou menm pou Fedna siveye w avè l lè w fin pran.